prezidan ankò, se yon ti vakabon, se yon ti delenkan, nenpòt moun te ka fout yon kalòt nan djòl li, e à partir de ce moment, popilasyon an gen dwa mete barikad nan lari a. Ou gen dwa koupe wout yo. Ou gen dwa fè manifestasyon spontane. Il s'agit de défendre l'état de droit. Il s'agit de défendre la Constitution. Nous demandons à la population, au peuple haïtien, dans toutes ses composantes, de continuer à occuper le béton pour faire respecter la Constitution. Kontinye kenbe lari a. E nou mande sektè prive a pou yo konprann ke peyi a ap travèse yon etap krisyal. Mwen wont anpil lè m gade jiskaprezan sa yo rele sektè prive a poko janm pwononse l. Bon, evidaman, nou pa bezwen ba w sektè prive ankò, puisque le pouvoir judiciaire a tranché la question. Men definitivman, le secteur privé haïtien c'est une honte. Jiske la! Nèg yo pa gen kouraj pou yo pwononse yo. Menm si pawòl yo pa t ap gen okenn enpòtans sur le plan moral, sur le plan du droit, paske CSPJ fin tranche, men omwen yo ta gen kouraj pou yo konstate avec le peuple haïtien la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. Tout compte fait, le combat continue et le secteur démocratique et populaire va continuer à accompagner le peuple haïtien dans cette bataille pour casser le système, pou nou gen yon transition de rupture, pwosè Petro-Caribe fèt, konferans nasyonal, pwosè masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy fèt, n ap kanpe bò kote pèp la jusqu'au respect de la Constitution, nou p ap febli, nou p ap fayi. Et c'est le sénateur Ricard Pierre qui va terminer la conférence historique d'aujourd'hui avec son appel à la nation, avec son appel à la mobilisation de toutes les couches sociales de notre pays. Sénateur, à partir de ce moment, wè jodi a la, Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap mache k ap fè dezòd. Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap fè dezòd. Mwen konn sa yon ti vakabon, se yon ti vakabon, se yon ti vòlè k ap fè dezòd. Jovenel Moïse n'est plus président de la République au regard de la Constitution, au regard des lois de la République et surtout au regard de la résolution du pouvoir judiciaire haïtien. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd, se yon ti malandren k ap fè dezòd, e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan djòl li. Pandan m ap pale w la, et c'est l'avocat qui parle avec conviction. Se kòm si yon ti vakabon vòlè yon bagay moun, w fout l yon kalòt nan djòl li. Misye pa prezidan. Wi! Misye pa prezidan. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd. E sa deranje m anpil lè m wè moun nan lapolis, Léon Charles, ap arete moun, ap fè represyon pou fè Jovenel Moïse plezi. Se kòmsi m ka di w, nèg sa yo pa konprann wòl yo. An prensip, si Léon Charles se pa t yon malpwòpte, yo te sipoze arete Jovenel Moïse a midi a. Nenpòt chèf lapolis ki gen nen nan figi l, ki konn sa sa vle di leta de dwa, ki konn kòman leta fonksyone, ki konn sa sa vle di lajistis, nenpòt chèf lapolis ki gen yon minimòm, a midi jodi a la 7 fevriye 2021, li ta fout men nan kòlèt Jovenel Moïse, li ta fout arete l, li fout l yon kote. Olye misye fè sa, pou l pase trè gran dan listwa, pou l komèt yon aksyon istorik, li prefere ap mache arete moun, voye yon ti vakabon Miragwàn, al kay Nenel Cassy, al arete jij, mache arete moun. Jovenel Moïse aujourd'hui cesse d'être chef d'État au regard de la Constitution, des lois de la République. Et cet état de fait est constaté par le pouvoir.